Talk JB. You know how we do. M te ka janm fè mesye pou m gentan fè rèv sa. Gen kèk jou m ap fè rèv sa. Letènèl, si w gon bagay ou vle di m, m pa konnen. Paske m gen kèk jou m ap fè rèv sa. M wè mwen k ap kouri ak yon valiz lajan, y ap kouri dèyè m, m ap kouri, y ap kouri dèyè m. Ak gwo valiz lajan, y ap kouri dèyè m. Sa se yon sin. Ki lè li la? E kote jèn gason bay pou Jan Blan? E kilòt sa cheri ou renmen l? M pa wè l byen non, gade fon ti bese kamera m ka wè l pi byen. Kounya w wè l byen? Men ti kilòt sa trè mòdòp sou ou wi, m pa rayi l non. Tande non, demen poulòp sou mwen non m ka fon ti savoure. Oh, jodi a savoure demen si Dye vle vin savoure ankò. Sa wap fè m la? Jan Blan! Yo, m ap ba w wi talè, m ap ba w wi, Fadi ap call mwen. Ebyen ok cheri. Yeah. An bak moun non li menm. Fè m wè. Tande non chèf, gentan rive kote w t al jwenn ti bòlèt mwen avan l fèmen. Yo, e pa ri m ta ri non menn. Bon, ou pa kwè kretyen e frè. Yo, nèg la kretyen men li chita la plede jwe bòlèt menn. Yo jwe bòlèt plis pase w priye. Gade w Jan Blan, pa pèmèt ou ansanm avè m. Ok? Epitou pa gon vèsè nan bib la ki di moun pa jwe bòlèt. Sa w ap di konsa frè? Bòlèt la e aza l ye frè, m pa kwè bib la di moun jwe aza tou non. Ou toujou ap pran pòz foli konnen sa w konnen. E kwè bòz sèlman w konn fimen, sa w konnen, sa w konnen ankò. Antouka bagay kretyen tèt mato w ap jere la ayisan. Tande chèf la m pa timoun ki ret ansanm avè w ok. Al de yon papye ekri boul yo mwen pou w ka gentan al jwe mwen avan toto fèmen men gentan prèske fè 8 è a. Ay chofè mwen granmoun ou ye. Ki boul wap voye jwe konsa? E mete 18 a revè, 74 epi 11. E tou fè maryaj yo mwen, tou fè maryaj yo mwen. Ou konbyen kòb? Mete chak a 250 goud. Wè li, e poutan talè a m mande w 50 goud ou di m ou pa gen way sou ou, kounya gade. E travay pou al travay wi, e pa chita la grate santi epi met kiyè nan bouch ou sèlman non, al travay. Ok, pa cho frè, pa cho. Kòb la non. Epi tou fè rapid wi chèf, fè rapid map tann ou la. Ok frè. Oh lavi a genlè pa pase non li menm. Yo, wap genyen menm. Apa mwen frè, poze frè, ap bay la. Apa nou frè, saj wi. Yo, ou pral nan pwogram nan menm. Ah, m poko konnen non menn, m wè lapli a fè chadèk menn. E ou menm? Ah, m pa kwè non frè, paske yo, m pa gen way menm la non. Yo, ou pa bezwen enkyete w frè, ou mèt tèt frèt, m gon bras ki fenk tonbe la. E vre, oh, si w jwenn bras sa, ou pa t ban m Yo, Fade ak ki banm al jwe yon bòlèt pou li la frè yo m tou kase kou sa sèk. Yo ki tenten misye ap di la men yo ki Yo Fade a bagay kretyen bagay tèt mato lap jere mwen. Yo esi lepè a gen nan bòlèt la men kisa wap fè kisa wap dil men yo rèd chavay misye men. Ki Fade sa pral genyen nan bòlèt mafya tann dat m konn Fade ap jwe bòlèt Fade a pa janm genyen non frè. Yo ou pa janm konnen non JB men ti nèg a gen men sa wap di nèg la men. Misye pap genyen frè misye pap genyen frè yo kòb sa tou fèt frè. Yo. Pwogram li ye wi. Yo antouka ou riske pa bay gwo risk ou pran la wi frè gad sa misye leve tanbou a twò wo mwen mafya risk li ye mafya ki riske rien n'a rien non frè sa misye ap di la. Yo antouka frèm m dekonseyew fè sa a pa bagay pou fè lepè a non men fè sa m ta konnen nèg la Mafya lanmèd tande a bagay moral ou ap vin fè la bon e ou menm ki te vann pafen pa baw yo pou ta pou n tal nan pwogram nan sa wap vin di la. E pa menm bagay la JB monchè e pa menm bagay la monchè Yo antouka frèm m pral pull up sou ou kounya la frè pou n rive kot liben an pou misye jere pou misye jere nou yon fo fich mwen sa wap fè la. Ye e pa cho frè e pa cho frè mwen menm nan shit m ye la. Kounya map pull up sou ou la frè. Ye pa cho frè wap tann Ye pa cho frè pa cho. Ye. fich la. Tout bagay kòrèk? Enhen. Etènèl, men boul yo nan men w wi. Bonswa tout oditè, oditris k ap tande radyo a. Jodi a se 3 out 2025. Boul nou gen ki soti nan tiraj New York pou aswè a se 11 18 74. M ap repete l ankò, 11 18 74. Ay fout! Nou pran yo!